Sa m te gen pou m te devlope aswè a, se kisa nou aprann de eksperyans sa. Eksperyans lan, li kòmanse ak yon rèv. Li kòmanse ak yon swè, yon dezi, yon anvi pou nou onore moun ki ap ekri an kreyòl, pou nou ka avanse lang kreyòl la, avanse liv ki ekri an kreyòl, epi rekonèt tou moun ki te kòmanse ekri depi anvan nou, tankou moun tankou Émile Célestin Mégy. Men, ant rèv avèk reyalite, se pa yon rivyè sèlman ki genyen, gen menm yon lanmè. M panse nou menm lè n t ap reve pwojè a, sa pa vle di presizeman nou te pare pou n pase tout etap yo. Ebyen, sa ki rive, se ke rèv sa a fè nou aprann anpil bagay. Nou kòmanse pa mezire fezabilite rèv la. Èske se yon pwojè ki fezab? Apre sa, nou gade resous ki disponib. Èske gen nan nou ki kapab kenbe konpa pou nou pran yon responsabilite konsa, pou nou fè yon konkou epi pou nou arive jiskaske nou genyen yon liv ki pote loreya? Nou idantifye kilès pami nou ki angaje vrèman. Paske ou konnen, gen moun ki andwa disponib, men yo pa angaje 100% pou yo fè travay la. Apre sa, nou reyalize tou, fò nou gen sipò lajan epi pou nou gen konpetans nan tout etap yo. Nan sans sa a, n ap pwofite di, kaptenn soti depi nan rèv lan, alò kaptenn se Michel-Ange Hyppolite, depi nan rèv la, epi li kontinye travay avèk tout moun ki disponib e ki vle angaje yo, e prèske li menm pou kont pa li, li chèche resous lajan, epi li rasanble moun ki gen konpetans yo. E lè nou reyisi rasanble, nou te aprann travay yon fason pou nou pa t kite anyen distrè nou. Paske rèv la te gran anpil, men nou te bezwen konsantre nou pou nou vrèman ateri. Se konsa nou adisyone konpetans nou. Chak moun gen espètiz yo. E nan tout moun ki aktif nan komisyon an, nou mete espètiz nou ansanm, nou adisyone konpetans nou pou nou konsantre nou sou objektif la. Lè nou te vin gen lide e te vle kominike ide yo bay otè a, se pa t enpòtan ke otè a te nan yon lòt kontinan byen lwen. Nou te kenbe entèraksyon avèk li, nou te ba l sijesyon, l te pran ladan yo, gen de yo l pa t pran, men nou arive ankouraje youn a lòt jiskaske nou rive pou nou akouche jodi a pou nou fè liv la. Nou aprann anpil sou eksperyans sa a. Ok, nou pral nan pwochen slide la, pwochen. Kisa nou aprann? Nou aprann pou nou reyisi, nou te bezwen rekonèt enpòtans pwojè a. Paske se yon pwojè ki gen enpòtans vrèman. Anpil enpòtans. Apre sa, nou reyalize tou, nou te bezwen mete tan tout bon ladan li. Lè nou fè reyinyon e ke nou gen plizyè sijè ki enterese nou, fò nou te konsantre nou vrèman pou nou te avanse yon pa alafwa jiskaske nou te vini reyalize etap pou nou reyalize yo. Pou nou te reyisi, nou reyalize tou, se pou nou te non sèlman pataje vizyon kowòdonatè a, sa vle di kaptenn, men pou nou te mache avèk li. Paske lè yon moun gen yon ide, lè yon moun gen yon pwojè, lè yon moun wè yon vizyon epi lòt moun ap gade l nan lòt direksyon, ou pèdi tan. Nan sans sa a, avantaj nou, nou pa t gaye ditou. Nou te konsantre nou, nou te mete konpetans nou ansanm jistan nou te arive bay kontribisyon pou nou te bay la. Nou reyalize tou pandan n ap fè chemen sa a, ke nou te gen pou n te bay plis ke n te anvi bay. Lè n t ap pran desizyon an, lè n t ap fè rèv la, lè n te gen rèv la, kantite enèji nou panse n te gen pou n te bay la, ebyen, nou vini pa bay plis. Poukisa? Paske vrèman, yon pwojè konsa, se yon pwojè ki mande anpil enèji. Men li mande sitou pou n travay ann ekip. Ann al nan dènye slide la. Menm si nou gade nan dènye dyapozitiv la, nou wè se foto otè a m mete. Menm si jodi a se otè a, n ap bat bravo pou li, men fò nou di se yon travay ekip ki fèt la. Travay ekip la kòmanse depi sou manm aktif komisyon yo, ki fè reyinyon san sès. Nou pase plis 1 an, pase 1 an ap travay sou pwojè sa a. E anvan n te rive sou otè sa a, te gen lòt patisipan nan konkou yo, menm si jodi a yo pa finalis, men yo te egziste a yon moman done. Apre sa tou, nou vin gen manm jiri yo. Manm jiri yo ki gen aktivite yo, men ki pandan yon peryòd done, mete enèji yo, resous yo, pou yo te kapab ede nou pran desizyon, chwazi ki liv sa k ap loreya. Epi nou gen kolaborasyon otè a tou. Paske gen de otè ki konn tèlman renmen liv yo, tankou pitit ki sot nan trip yo, yo konn pa renmen lide, dèfwa, pou yo fè ti chanjman, ti modifikasyon. Men nou te jwenn anpil fleksibilite, nou te jwenn yon bon travay ekip avèk otè a. Apre otè a, nou gen yon ekip revizyon. Paske gen de twa moun ki te reyini e ki te travay non sèlman pou kont yo, men ansanm pou nou te revize tèks la, de sòt ke gon seri de sijesyon jiri a te bay pou nou te ka respekte sijesyon sa yo. Apre sa, te vin gen yon ekip pou edisyon liv la. Paske yon maniskri se yon maniskri, men pou l tounen yon liv, fòk gen ekspè, moun ki konn kijan pou yo ranje liv, prezante liv, pou nou kapab gen bèl kouvèti e bèl andedan liv ke nou gen jodi a. Epi gon ekip pwodiksyon, paske se yon mezon edisyon ki pou enprime liv la, ba nou l jan nou mande li a. Epi kounye la a, nou nan faz kote nou gon ekip distribisyon, paske pa genyen de twa semèn depi liv la soti, men liv la gentan nan men moun Kanada, li nan men moun Etazini, epi gen pakèt bwat liv la ki Florida k ap pare pou y al pran bato pou y ale Ayiti. Sa mande yon ekip distribisyon. Epi gen ekip pwomosyon an, paske pa bliye nou te di n ap akonpaye otè a otank posib pou nou fè non sèlman moun konnen li, men fè konnen liv la. Paske sa se yon liv non sèlman ki enteresan, men se yon liv ki mande pou nou reflechi sou opinyon nou, sou, m ta ka di, prejije nou, sou pè nou, oubyen sou kèlkeswa relasyon ke nou genyen avèk vodou, avèk idantite nou, avèk Lafrik. Liv sa a, lè ap mete nou nan yon sitiyasyon pou nou poze tèt nou kesyon, al degaje nou chèche repons. E finalman, ekip nou an ap gen yon ekip evalyasyon ki pou di èske nou te rive reyalize rèv ke n te vle reyalize a. M ap fini pa di, erezman gen moun ki gen rèv. E nan sans sa a, m ap pwofite pou mwen rekonplimante Kaptenn, paske non sèlman li jwe wòl kowòdinatè a byen, men li kenbe rèv la e li kenbe wout la jiskaske jodi a nou rive nan moman sa a. M ap felisite Frero Pierre, men m ap di chapo ba devan Kaptenn. Mèsi.